Kòdonatè Peterson, ou sou Radyo Televizyon Fantastik. Jodi a, ABD ki gen yon dezyèm edisyon, kisa sa make pou ou? ABDM, dizon. Dezyèm edisyon an, kisa l vle di pou ou? Bon, anfèt, dezyèm edisyon an vle di anpil bagay pou nou, nou menm ki se kowòdonatè jeneral Les Ateliers Bricolage et Doigts Magiques. Nou ap òganize dezyèm seyans, dezyèm edisyon nou ki se latizana, nou gen pou tèm L'artisanat au service de l'environnement. Donk ane sa a nou sanse aksantye nou sou kesyon anviwònman an. Donk n ap fè on laj pwomosyon pou ke non sèlman nou menm antanke atizan nou ankouraje lòt atizan yo a fè sa yo rele pwoteje lanati la, asavwa ke yo pran dè objè kote ke moun yo konsidere yo kòm dè dechè epi atravè pou objè sa yo nou transfòme yo, nou fè yo tounen dè zèv da. E nan ki objektif nou mete mouvman sa sou pye? Anfèt, nan objektif nou mete mouvman sa sou pye, se jisteman pou kapab non sèlman fè pwomosyon pou le devlòpman dirab an Ayiti, epi nou fè pwomosyon pou devlòpman atizana e an menm tan pou fè fòmasyon pou dè jèn pou ankouraje yo a devlope talan yo. Bay yon ti konsèy a chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Konsèy ke m ka bay a chak moun ki kap gade videyo sa, se ankouraje atizan yo pwodui epi ankouraje yo pwoteje anviwònman yo. Mèsi.